M panse anpil nan nou ka fè fas ansanm avèk sitwayen sa deja ki sou ekran an. E sitou si nou konn ap gade entèvyou Barbecue ansanm avèk etranje, jounalis etranje yo, misye toujou la e l ap sèvi entèmedyè, se li ki konn ap tradui pou moun sa yo. Men nan je pa w, ou ka di se yon senp moun. Se jis yon moun k ap fè travay li, oubyen l ap travay pou lòt pati etranje yo. Se sa w te ka panse. Men an reyalite, se pa vrèman le ka. E nan deklarasyon misye yo, li pwouve a klè ke li se yon bandi. Misye pwouve a klè nan deklarasyon l yo ke li se yon moun ki pa jwe. E daprè sa enfòmasyon ta bay, se ke misye ta gen deja fè prizon an Ayiti e ke l te vin libere, kounye a pyès moun pa konnen kòman li te libere. E depi l toujou la, l ap fè va e vyen an Ayiti. E l fè w konnen ke Babekyou, Izo, li fè w konnen yon pakèt lòt nèg se kè l. Se nèg sa yo ki ba l lajan, li di w Lanmò 100 jou, Babekyou, Golwa, li bay non yon pakèt nèg. E ou konnen di youn nan nèg sa yo pa di lòt, se toujou menm bagay la. Sa di fò w konnen ke li menm, se bandi ki afè pa l an Ayiti. M konprann ke nou menm, nou gen pwoblèm avèk ti nwa parèy nou yo. M sonje ke sa gen kèk mwa depi Jan Msotba te fè yon deklarasyon, kote ke nou pran anpil nan nou pran deklarasyon sa, nou tounen l kont li menm. E si n te ka elimine misye, n t ap elimine l jis pou deklarasyon sa. Paske anpil nan nou, lè yon moun di yon bagay, nou pa pran tan pou n dekòtike, pou n analize, pou n devlope sa moun nan di a. Nou sèlman pran pati ki enteresan pou nou an. Men n pa gen bon sans pou nou disène egzakteman ki sa moun nan vle di egzakteman. Men misye li menm ki apèn fè deklarasyon sa, l di w konsa ke lòt tout nèg sa yo se kè l yo ye, se yo k ba l lajan. E jan l pale, l di w pa gen anyen l pa fè, li pa gen anyen l pa fè pou nèg sa yo. Pa gen anyen ke nèg sa yo ta mande l li pap fè l pou yo. Kounye a la di m nou menm, ale vini nèg sa nan peyi Dayiti nou panse se yon byen li ye pou peyi a oubyen se yon mal? Oubyen pa gen yon moun ki eseye panse sa? Pa gen moun ki eseye analize ke ale vini mesye sa èske se yon byen li ye pou peyi a oubyen èske se yon mal? Paske yon nèg ki di w ke li yon moun se kè l, yon moun se afè pa l li ye, So kisa nèg sa yo pral mandel ke l pap fè pou yo? Hein? Men non, se kòm, se pa anyen. Pou nou menm se pa anyen. Se yon, se yon, se yon nèg koulè, se yon nèg je vèt. E nou depi nou wè nèg je vèt, se kòm si se atè n met tèt nou. E si se te yon ti nwa ki te fè deklarasyon sa a, nou t ap gentan, nou t ap repòt li tout kote nèt, e si n te ka fin avè l, nou t ap gentan fin avè l. Yep, nou t ap gentan fin avè l. Li fè w konnen ke lè l Ayiti se nan, se bandi ki sikile avè l, li ki ba l sekirite, ki fè sa, ki fè sa, ki fè sa, e l di w men ki pwoblèm li te genyen kote lapolis te dèyè l, se nèg sa yo ki ba l, ki gide l, ki voye l egzakteman sou fwontyè a jiskaske an Repiblik Dominikèn yo vin pran l, yo voye. Sa vle di se de bagay nou just pran pou blag. Se de bagay nou just pran pou blag. Paske se yon nèg je vèt. E l kontinye gen aksè pou l ap antre nan peyi a lè l vle, lè l pi pito. Pa gen anyen ki pa gen limyè ki pou fèt sou sa. Pa gen anyen, absoliman anyen. Ebyen, pi devan n ap konprann. An nou tande misye. M pa konn bay nèg nan viv ansanm kòb. Se yo k banm kòb. Ou konprann? An, ou panse pa gen Ayisyen ki gen kòb ke blan? Oh! Bon nèg sa yo gen kòb pase m lontan. E yo k banm kòb. E yo k fè jès. E sa k fè pou lavi m, Barbecue, Jeff Gwo Lwa, Lanmò 100 jou Bawon Laplenn, nèg sa yo e 3 frè pou mwen pou lavi. Nèg 3 nèg sa yo e brothers mwen pou lavi menn. M renmen nèg yo anpil. Epi Ralph Lauren tou, Ralph Lauren malgre misye te Etazini, Misye te toujou nan telefòn avè m tout lè m te Ayiti. Ou konprann? So Ralph fè anpil pou mwen. 4 nèg sa yo, m fè, e nèg Viv Ansanm fè, e ban m wout wi, ban m pasaj. M pase nan plizyè machin, nan kachèt, pou m rive sou fwontyè a. E lè sa, m pran wout la pou kont mwen nan fè nwa anba yon lapli. An demen maten, e yon ekip blan, yo voye pilòt e prezidan dominiken, yo voye elikoptè sa vin ranmase m. Si se pa t pou sa menm, dcpj, pnh yo t ap touye m. Men, m se yon blan ki gen grenn nan bouda. Men, menm jan avèk Kapwa lanmò. Jan m di nou, m pi rèd ke nou, m pi di ke nou, m pi anraje ke nou. Kwè sa si w vle. Nèg tankou Lanmò 100 Jou, Jeff Canaan, Jimmy Barbecue Cherizier, se 3 nèg m renmen anpil. 3 nèg sa yo, m fyè de yo. M fyè de yo. Se frè m yo ye.